se Magda Marcelin. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m pran chans sa pou m fè ti videyo sa pou nou, kote nou pral li yon lekti ansanm. Jodi a nou pral li yon lekti kote ki pral, nou pral lapriyè pou peyi a. Nou konnen nan moman sa, Ayiti, 18 me, se yon moman kote nou ap sonje peyi nou, Ayiti, e nou wè li nesesè pou nou fè priyè sa. Sitou nan moman sa, nou ta dwe priye pou tout peyi. Kòman nou konnen ke gon maladi k ap fè ravaj patou lemond, men nou konnen se sèl Bondye ki ka ede peyi nou, peyi lòt moun, peyi nou tout nan mond lan, se Bondye sèl ki ka fè sa pou nou. Jis avan nou kòmanse, n ap envite ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, li pa koute w anyen, se yon bagay ou ka fè gratis. Epi lè w ap gade videyo a, si w rive nan yon pati nan videyo a ke ou wè w renmen, ou wè ke m ap fè yon bon travay, tanpri pa bliye, pa ezite ban mwen pous anlè a. Se pa pous anba non, pous anlè. Epi ou menm tou ki poko pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, tanpri fè sa pou nou, nou ta kontan anpil, sa ap ankouraje nou pou nou kontinye fè sa n ap fè a. Nou pral li Sòm 85. Ou menm ki gen Bib ou, ou ka twouve li epi ou ka li l tou. Sitou nan moman sa a, nou pral li l, nou pral priye, paske nou konnen lè nou li Sòm yo, se tankou yon priyè ke nou adrese avèk Bondye. Gen de fwa nou san fòs, nou san kouraj, nou pa ka vrèman priye, men si nou li de twa Sòm, Bondye tande kri nou yo e li menm li va aji pou nou. An nou li Sòm 85 ansanm. Lapriyè pou mande pitye pou peyi a. Pou chèf sanba yo, se yon sòm pitit Kore yo. Senyè, ou te bon pou peyi ou a. Ou te mennen pitit Jakòb ki te nan prizon yo tounen. Ou te padone tout sa yo ki te fè mal. Ou te efase tout peche yo, ou pa t fache sou nou ankò. Ou te sispann fè kòlè sou nou. Mete nou kanpe sou de pye nou ankò, o Bondye, ou menm ki delivrans nou. Se Bondye sèl ki ka mete peyi yo sou de pye ankò, paske se li menm sèl ki delivrans nou. Ou pa bezwen fache sou nou ankò. Èske w ap toujou rete fache sou nou? Èske w p ap janm byen ak nou ankò? Èske w p ap ba nou lavi ankò? Pou pèp ou te ka fè fèt pou ou. Senyè, fè nou wè jan ou renmen nou. Delivre nou. M ap koute sa Senyè a, Bondye a, ap di. Li pale ak pèp li, ak tout moun ki kenbe fèm ak yo. Li pwomèt pou l fè yo viv ak kè poze, depi yo pa janm lage kò yo nan betiz ankò. Gen anpil moun ki di konsa Bondye gen konpasyon, l gen bon kè. Wi, li gen konpasyon, l gen bon kè. Men konsa tou, lè nou ap peche chak jou, lè nou ap lage kò nou nan bagay ki pa bon, Bondye konn fache avèk nou osi. E se nan pye l pou nou al lapriyè, pou nou mande Bondye padon, pou l ka fè nou leve ankò, pou l kapab fè nou kanpe sou de pye ankò. Wi, li pare pou nou delivre, li pare pou l delivre nou, nou menm ki gen krentif pou li, pou l fè nou santi pouvwa li, pou l toujou la avèk nou. Lè sa, peyi moun yo youn va renmen lòt. Pèsonn p ap bay lòt manti ankò. Nou konnen gen anpil peyi, sitou Ayiti, dèfwa nou menm lèzayisyen, m ap di sa paske se Ayisyen m ye, nou youn pa renmen lòt, nou youn ap viv an ipokrizi, nou youn pa gen tèt ansanm, e nou konnen san tèt ansanm, anyen pa ka mache, nou pa ka fè anyen san nou pa mete tèt nou ansanm. E nou youn p ap bay lòt manti. Nou konnen nan mond n ap viv la, tout moun nan manti, moun nan manti, prezidan nan manti, sè a frè nan manti, mari avèk madanm nan manti, nou tout ap fè manti. Ok, moun va viv byen ak lòt. Bagay ki bèl, lè ke lè de moun ap viv ak kè kontan, lè de moun ap byen avèk lòt, se bèl bagay. Lè zanmi ap viv ak kè kontan ansanm, se bon bagay li ye. Pèsonn pa fè lòt lenjistis. Sou latè, moun p ap vire do bay Bondye. Bondye menm, an bò pa li, va rete nan syèl la, l ap gade anba san patipri. Senyè a va. fè nou jwenn tout kalite bon bagay. Jaden nou yo va bèl ak ap bay bèl rekòt. Moun k ap mache dwat yo va pran devan. Kote yo pase, moun ap viv byen ak lòt. Pwomès sa yo vrèman, vrèman bèl, kote li di nou konsa, lè nou ap mache a Bondye, ki bèl bagay li va fè pou nou, li va ba nou jaden nou va gen bèl rekòt, ou menm tou ki nan yon biznis, biznis ou ap mache byen, tout sa w ap fè ap mache byen, men se lè ke ou gen krentif pou Bondye, se lè ou mache dwat, ou fè tout sa ou dwe fè, Bondye pwomèt pou l fè sa. Si nou menm, nou mete tèt nou ansanm pou nou viv ansanm, pou nou gen kè kontan, se bèl bagay nèt. Mwen pral fè yon priyè byen kout, pa twò long, paske ou pa bezwen fè yon priyè long long pou Bondye tande w. Nenpòt priyè ke ou fè, depi ou fè l avèk kè sensè, avèk senserite, epi ou gen lafwa, Bondye ap fè tout bagay pou ou. Cher Seigneur Jésus, nou di w mèsi maten an kote w ka fè nou vin li Sòm 85, kote nou ka li Sòm 85, kote n ap lapriyè pou peyi nou, Senyè. Nan moman sa, nou leve tout peyi an jeneral devan w, espesifikman nou leve kote n ap abite, kote n ap viv la, ke se Amerika, nou leve l nan men w, Senyè, di yon mo pou peyi sa, e nou leve peyi kote nou sòti an Ayiti devan w, Senyè. Nou mande w pou w ka touche kè pèp ou, Senyè, pou yo ka gen krentif pou ou, pou yo ka gen plis amou, pou yo ka renmen fè sa ke ou mande fè, pou yo ka gen tèt ansanm, Senyè, pou yo ka fè peyi a mache, Senyè. Nou leve lidè yo, Senyè, sa ki an chaj, Senyè, ke ou va touche yo, Senyè, afen ke, Senyè, yo va fè de bòn desizyon, desizyon k ap afekte pitit ou yo, Papa, afen ke, Senyè, yo va fè bon desizyon, Senyè, afen ke pou peyi a ka mache byen. Nou konnen w ka fè sa, nou konnen l pa enposib pou ou, Senyè, e nan moman sa, nou leve maladi sa k ap fè ravaj nan lemond antye, ke ou menm, Senyè Jezi, ou ka di arete, sachez que je suis Dieu, Papa, ou va fè tout bagay ale byen, ke se ou menm ki an kontwòl, nou lage tout bagay nan men ou, Senyè, tout sa nou pa gentan di, tout sa nou pa mansyone nan minit sa, ke yo tout va fèt selon volonte pa ou, Senyè. Nou lage tout bagay nan men ou, nou lage tout peyi o mond nan men ou, Senyè. Fè sa ou vle, Senyè. Pran kontwòl, Senyè Jezi, paske se ou menm, Senyè, ou mennen nou, nou va rive nan bon kote an, Senyè. Nou lage tout bagay nan men ou, Senyè, maten an, e ke volonte w swa fèt, e nou priye w konsa nan non Jezi. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou moman sa ke li te fè nou pase ansanm. M espere ke ou va pase yon bòn jounen, yon bòn aprèmidi. Sa depan de lè w pral gade videyo a. Ki se aswè ou va pase yon bòn sware, ki se maten ou va pase yon bòn maten. E ke Bondye beni w, pa bliye pataje chanèl la avèk yon frè, yon sè, e n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye!